Chè, ou konnen m renmen w anpil. Bebe, m renmen w tou wi. Ou si sa? Oh, on moun tankou w, m pa ka pa renmen w non bebe. Ok. Si w renmen m, m ap mande w yon sèvis. Oh! M deja prè pou tout sèvis ou. Ekout, ou pral prezante kay paran. Prezante bebe. Granm maten sa a. Kòman granm maten sa a? Hein. M sòti twò bonè bebe. Mwen m pa wè twò bonè pou al prezante kay paran. Ah. M konnen w te di manman w pa la. Tonton m nan cheri. Tonton l pa Mabyal? Wi, li Mabyal. Oh! Kilè w vle fè sa la bebe? Nan semèn nan. Nan semèn nan? Wi, fò al prezante. M ap pi alèz lè sa. Bon, ou konnen dèyè misye voye kou sou yo, m ap fout pou n avè l wi. M ap fout pito paske m ap ka renmen w plis ke tonton. Men mwen ap fout mande a la fòs pou ban m ti kou byen. Jan m pale yon bagay serye menm. Yon bebe fò m fout di. Cheri, ann fè yon ti jwèt. Ah, ki jwèt sa bebe? Fè tan nou ba moun nan fè jwèt. Jwèt, ann kouri. Ah, sa k rele kouri a? Ok, vini m ap montre w. Ah, mwen moutre m, men kouri m pral nan gè. An te an kouri non. Think say you dey wise. You are a mumu. Ebyen kòman m foubi a? Ok. Pa janm pale yon bagay serye menm, tout bagay se foubi foubi. Ah bebe. Pa bliye m di w nan semèn nan fò al kot tonton m nan. Silvouplè Ricardo rann mwen sèvis. Mwen m tou prè kounya bebe. Se pa pou dat m voye Darline al achte ti bagay pou l vin fè ti manje pou mwen. Depi maten, m chita, li poko ka vini. Pral pou li. Tonton m ki voye m wi pitit. Ah bebe, ki bagay de tonton sa sè ba oh. M pa di w sa deja m pa ka renmen w plis ke tonton m nan. Ou menm mwen m pa renmen tonton nan, sa se tonton. Tonton m voye m kounya m vin sèvi nan balèl. Ah bebe, fè ti bizou, fè ti bo pou mwen non. Darline. Tonton. Se pa pou dat m voye w. Depi maten, m chita lakay la. Ou vin fè manje a pou mwen. Ou rete nan griyen dan. A mennaj mwen m t ap pale, tonton. Bon, kiyès ki mennaj ou a menm? Ricardo. Kot Ricardo a? Men li. Kote l? Kote l? M pa wè l. Lè l te kanpe avè m, m pa wè l. Men koze. Wè vagabon.